Les lieux touristiques sont légion à La Gonâve. Ces endroits, comme à Bois-Noir, sont aussi parfois habités par de grands esprits du monde mystique. Après avoir parcouru une cinquantaine de kilomètres, nous sommes maintenant à Pointe-Latanier. Prèske rive la? Ou rive? Aye, aye kay Keke. Yes. Keke. Oh, nèg kannòl yo? Ah. Ou di nou pako prèske rive? Nou rive! Dans cette section de la commune de Pointe-à-Raquette se trouvent des mangroves, des cocotiers et des sables fins tout le long de la route. C'est une zone côtière très importante aux yeux de nombreuses personnalités politiques d'Haïti, car Latanier possède l'une des plus grandes grottes du pays. Tribunal. Elle est située au sud-ouest du port de Latanier. Tout le monde refuse de nous y emmener. Le seul homme qui décide de nous accompagner à Tribunal réclame 1500 gourdes, une somme que nous ne possédons malheureusement pas. Pour les imprévus et notre nourriture, nous n'avions budgétisé que 1025 gourdes. Finalement, après tant de négociations, nous lui payons 750 gourdes pour son déplacement. La route, dans un piteux état, est inaccessible aux véhicules. Pour s'y rendre, le trajet prend environ 2 heures. Pendant tout le parcours, nous ne rencontrons personne, comme si nous étions déjà en garde à vue avant d'être jugés. Men sa k vin pase menm fòk yo pa travay. Twòp bèt. Aucune maison habitable si ce n'est que des bœufs attachés au bord du chemin, des ânes qui cherchent à manger et des places où l'on fabrique du charbon de bois. On avait l'impression d'être totalement coupé du monde jusqu'au moment où notre guide décroche un appel téléphonique. À bout de souffle, nous sommes arrivés à destination. Selon un ougan, Tribunal reste l'une des plus vastes grottes d'Haïti. Et ces objets sont sans doute des plaintes ou offrandes déposées devant l'autel. La terre où se trouve la grotte en question est la propriété de la femme de Lénore Victor. Ce dernier y pratique l'élevage depuis plus d'une décennie. Sou tè sa, fò n gen plis ke 25 an depi n sou tè sa. N ap feraye sou li la, ale vini. E madanm mwen k achte tè a, alò depi l fin achte li, tè a sou kont li l ye. Alò mwen menm m vin marye avè l, kounye a m genyen, li menm tè a pou li menm, li gen nenpòt 30 an l achte l. Mwen pou tan m avè l la, m gen 13 an depi m avè l, m ap fonksyone sou tè ansanm avè l. Cet éleveur dans la soixantaine affirme avoir vu des personnes de tout horizon en pèlerinage à Tribunal. Mwen, plizyè moun konn vin la, men m pa rekonèt yo. La gen de fwa, m konn koute nenpòt 15 moun, konn 5, konn koute 40 moun, konn gen 2 ki konn vini, gen 3, gen yon sèl. Tout kote, Okap, Pòdepè, Pòtoprens, Tigwav, konn vin la, Miragwàn konn vin la, e Ansagalè konn vin la, toupatou peyi a yo konn vin la, men m pa konn sa yo vin fè, sa yo vin regle, paske m toujou wè yo, m konn wè nan baryè a, baryè m fèmen, yo bezwen antre, m ouvè baryè a, m ba yo antre, fonksyone jan yo kapab. La menm m konn wè moun vin, yo di vin an misyon, yo vin ak akòdeyon, megafòn yo, yo antre nan twou a, yo fè sa yo vle, m mande m sa yo vin regle, paske yo antre. M pa konn anyen de yo menm. M pa konn si gen nèg politik konn vini, lè m pa la, paske pa chak jou m isi a. Paske lè m vini gen kèk bagay m konn wè k fèt isi a, men e pa mwen menm ki konn regle yo. M pa, se pa m pa konn wè. Men m konn moun ki konn mande, eskize yo, m di mesye nou lib paske tè a, leta m jere tè a, men alò ou konnen tè leta li m jere l, men e pa pou mwen li ye. Paske ou peye leta kontribisyon, se tè li, alò li menm li ba w kote pou viv sou li, lè w fin viv, kounye a li menm li pran tè li, pran tè li, men alò di, men si leta ap fè travay li, e mwen m pa ka anpeche l pa fè travay li, paske se leta ki mèt peyi a, apre Bondye se leta. Si leta bezwen pou l fè travay li, m pa ka anpeche l fè travay li, m pa konn sa l ap regle, paske mwen se sou kont leta m ye menm. Ce lieu est comme un grand appartement et a la capacité d'accueillir beaucoup de monde. Des visiteurs y séjournent certaines fois, selon des sources. Victor, lui-même, préfère ne pas tout cracher. M pa ka di w mwen m genyen anpil lajan, mwen, m pa, si m bezwen, m antre, si m pa bezwen, m pa antre. Paske tout moun ki bezwen antre, yo fè sa yo aprè yo sòti. Mwen m pa konn sa yo vin defann, mwen m pa gen anyen m defann, paske mwen, sa m se, se pawòl Bondye m ap sèvi, e manm de legliz, m se mare m ye nan legliz m mache. Pandan tè a e sou tè m li ye, li mande, si yon moun vin la li pa rekonèt li, m di men, men twa, men m pa konn anyen de li menm. Des prières exaucées, des demandes agréées, tribunal en fait autant pour plus d'un. Nous sommes en promenade au bord de la mer, au port de Latanier, nous rencontrons Wilgens Jean-Baptiste qui détaille l'horaire des audiences. Gen anpil gwo moun ki pase ladan l. Lè w ap pran aleka de dat eleksyon t pral rive la, depite, prezidan, majistra, tout vin anba tou a, men fò w konnen, paske se yon tou ki frajil. Si w pa konnen, konsa w ka antre, sòti w sot, pandan w ap sòti, tou a bouche, oubyen mèt tou a kenbe w. Paske tou a se yon tou ki sèvi a kèlke kèlke mistik, paske gen tout kalite de mistik. Se konnen pou konnen pou al ladan. Jodi dimanch. Men le dimanch li pa tèlman frajil. Jou ki frajil yo se madi epi vandredi. Si ou menm ou bezwen mèt tou a, ou bezwen wè l, w ap vini yon jou ki madi oubyen vandredi, gen de seremoni ou pou fè ladan l epi misye ap parèt yon mal, yon femèl. Ce jeune homme a l'habitude de visiter la grotte, mais il respecte ses limites. Yon bòkò ki rele Ti Bab, men bon non l se Jeston. E misye t menm ki fonksyone nan tou a. Si w bezwen wè l pandan w Latanya la, ou ka rele l, m a ba w kontak li epi w ap rele l, w ap pale avè l. Si w bezwen plis enfòmasyon de tou a toujou, mwen m pa ka ba w tout. Si cette grotte fait pleurer certains, elle fait réjouir d'autres. Jean-Baptiste, désormais employé à tribunal, raconte son expérience. Wi, mwen menm, m p ap ba w manti. M al anba, m t al chèche, m jwenn. Ok. Kisa w t al chèche? M t al chèche yon chans. M jwenn chans la. Apre Papa Bondye nan syèl la e tou a. M di l, epi avèk patnè m nan, frè m nan t rele Ti Bab la bòkò a. Men chans sa, chans sa pou w gen kòb, non? Wi, pou m gen kòb, pou m viv avèk fanmi m. Ok. Men gen tout kalite de chans. Gen chans l ap ba ou, epi se 5 an, 6 an oubyen kèlke tan pou viv. Pou viv. Mwen m pa li. Konbyen tan chans la? Non, bagay sa, fò w ta peye m yon ti kòb. Pou w ta ban mwen. Ou tande? Ok. E jan w wè m di w la, si w bezwen plis enfòmasyon de tou a, kontakte a misye epi l ap, si w vle antre ansanm avè l. Ou pa bezwen pè, depi l devan, gen kote ou ka fè tout sòt de bagay anba tou a. Si w vle w ap dòmi. Ou pa bezwen krent de dòmi, depi l di w mèt dòmi, ou ka dòmi. Konsa tou, ou ka annik dòmi anba tou a, leve leve ou wè w la an Sagalè. Ou t ap sezi. Wilguens Jean-Baptiste voit sa vie s'améliorer économiquement aujourd'hui. Pour atteindre son objectif, il a dû signer un pacte avec tribunal. Ok, m ap revize yon bagay ki trè kout. Ou gon pitit gason, epi mistè a moute nan tèt misye, epi li pale a mèt koulèv la. Li di w, kontra m ap bay tèl, m ap bay, ok, m ap bay sab bò, m ap bay sab lanmè sa, oubyen m ap bay yon kabrit pou kontra, oubyen m ap bay pitit gason m nan pou kontra. Ou fin pran l, ou siyen, tèl dat pou dat, epi w ale, epi lè w rive lakay ou, li ka ba w kantite jou pou al nan malèt la konsa tou, li ka di w vin avèk 7 bougon, 7 zepi mayi, ou konprann sa m di w la? Epi apre sa, w ale. Mais quel prix à payer pour tout cela? Lè w fin jwenn sa w jwenn nan, epi sa w ba, sa l ap pran, epi l pran, sa fini. Men si e kontra de tèt ou, l ap ba w dat pou w viv. L ap regle nwit e jou. Oh. Men nan ka pa w la, se kontra, yon bagay w ap bay? Wi, yon bagay m ap bay. Ok. A men konsekans la, ou pran chans ou. Apre sa w ap peye pèn ou. Konsekans de pèn. Depi w dakò ou di ou se lapolis. Wi m se lapolis, m pral arete yon nèg. Toujou met nan tèt ou nèg ou pral arete a, konsa tou ou ka fiziye l, konsa l ka fiziye w tou. Efektivman. Ou wè sa m di w la? E sa k fè depi w wè m al pran chans la, m pa regrèt anyen. M pa regrèt, m pran chans mwen pou kò m. M pa pran sou kontra manman m, sou kontra pitit m, m pran sou kontra tèt pa m. Yon kantite tan, tèl bagay, tèl bagay, epi m gentan konnen l. Wilguens Jean-Baptiste explique les raisons de son choix. Poukisa yon moun oblije al pran chans? Gen moun ki fèt, tout dwèt sa yo pa menm longè. Ou konprann sa m di w la? Gen moun ki fèt nan fanmi ou fèt la, l ap minimize w, ou pa konprann sa m di w la, ou pa gen pou ba li, epi moun nan gade w. Epi ou menm ou deplase ou di kèt, lavi a mal vini pou mwen, m pral fè tèl bagay. M pa di m se premye tèt fanmi m, men apre gran frè m nan, si gon bagay ka fèt y ap rele m kanmenm. Tande, si gon bagay ka fèt, se sa k te pouse m al fè sa. Les jours de Wilguens Jean-Baptiste sont-ils comptés? Jean-Baptiste répond. Bon, sa se papa Bondye avèk tribinal pou konn. Wilguens Jean-Baptiste ne regrette rien puisque son rêve se réalise. Nombreux jeunes se questionnent et parfois ont probablement envie de suivre la trace de Wilguens, vu la crasse et la misère dans lesquelles il patauge. S'enrichir, c'est bien, mais souvenez-vous bien que depi w manje lajan Chango, fò w peye Chango. Se sa k fè m toujou di moun yo pa fè dout si moun pa fè dout. Mèsi anpil paske w pale avè nou. Wi, wi. Ak tout kè m, ou pa bezwen se an ipokrizi, ak tout kè m, m fè sa. Charlemagne Deshommes, La Nouvelle.